Bonjour, bonsoir et je vous salue dans le nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Pour ceux qui ne connaissent pas encore mon nom, c'est votre frère, votre ami, votre conseiller, Pasteur Amos Févry. Pou mwen jodi a se yon plèzi pou nou rejwenn ansanm kote pou n ap pataje yon tèm ki se la violence domestique. La violence domestique. Tèm ke n ap pataje jodi a ki se la violence domestique. Li enpòtan pou n ta li ansanm avè w yon grenn vèsè ke nou jwenn nan Jenèz chapitre 6, le verset 11. Genèse chapitre 6, le verset 11. La terre était corrompue devant Dieu, la terre était pleine de violence. La terre était corrompue devant Dieu, la terre était pleine de violence. Le sujet d'aujourd'hui, c'est la violence domestique. E nou va wè ansanm e kisa vyolans domestik la li menm li ye. Kisa vyolans domestik la li menm li ye, ki enpòtans e nou kwè ke ki genyen pou mwen menm ansanm avè w pou nou kapab e nou kwè ke etidye ansanm, fè yon ti koudèy ansanm sou tèm sa ki se la violence domestique. E èske de nos jours, sa vle di anpil moun p ap sibi sa yo rele vyolans? Nan fanmi yo, nan legliz, nan relasyon moun a moun, nan travay, lakay, lekòl, sa vle di petèt nan tout domèn yo, èske reyèlman nou p ap sibi sa yo rele vyolans? Pi gwo, pi piti, mari, madanm, papa, pitit, manman, youn avèk lòt, èske reyèlman fason ke n ap viv la, moun ap fonksyone, moun a moun, èske reyèlman vyolans lan li pa egziste vre? Èske nou pa pratike l? E si kounye a nou ta wè ke sa n konn fè yo nan relasyon, nou ta wè ke nou konn koze anpil ka, sa yo anpil ka nou kwè ke ki se vyolans, enben nou dwe fè yon refleksyon sou sa. Ann nou wè ansanm kisa vyolans domestik la li menm li ye. Lè w wè vyolans domestik, lè w wè domestik, mo laten an ki se dominus, ou wè lakay, ou wè kay, aktivite k ap fèt lakay, kote moun ap viv, kote k gen relasyon ant moun a moun, e nou pral wè tou èske vyolans lan se sèlman lakay, èske vyolans lan pa antre anndan legliz tou? Èske l pa antre anndan legliz? Men pou pale de vyolans domestik, e nou pral wè tou vyolans lan li kapab fizik, vyolans lan kapab seksyèl, vyolans lan kapab emosyonèl, vyolans lan kapab ekonomik e vyolans lan kapab konjigal. Sa di nou ka wè ansanm, vyolans lan kapab vyolans fizik, vyolans seksyèl, vyolans emosyonèl, e n ap wè vyolans ekonomik e konjigal. Lè w wè vyolans, se yon dezi ke yon moun genyen pou l kapab gen kontwòl yon moun. Se dezi e de puissance et de contrôle. A di lè w pale de vyolans, ou wè ke kèkfwa, e yo pale de vyolans, se lè e ou an prezans yon lòt moun ki egzèse yon menas. A di vyolans lan, se lè ke ou an prezans yon lòt moun, petèt li kapab menm konjwen w, li egzèse yon menas sou ou. Sa di ou pral wè ke menas li kapab fè a, li kapab nan pwen sa yo ke nou sot site a konsiderasyon yo, menas sa kapab, li kapab yon menas fizik, li kapab seksyèl, nou gen menas sa yo, li kapab emosyonèl, li kapab ekonomik e konjigal. Lè w pale de vyolans, e vyolans lan pa lòt bagay. Li se vyolasyon de la nati. Epi vyolans lan, li se yon deli de yon moun ki marye. E pafwa ke, e kèkfwa moun ki marye yo,. E pafwa yo konn itilize vyolans sou konjwen yo. Pafwa moun ki marye a konn itilize vyolans san ke yo pa rann kont sa, san ke yo pa rann tèt yo kont sa, èske yo te itilize vyolans? Ah, èske yo te itilize vyolans? De nos jours sa yo bay anpil pwoblèm. E fò m di w sa, e nan domèn e sekirite, gen plizyè bagay ki eksplike kilè li vyolans, kilè petèt se yon vyolans, kilè l krim, vyolans lan, an eksplike kilè l krim, vyolans lan kapab yon krim, li kapab yon deli, li kapab yon enfraksyon, sa vle di nan domèn sekirite, yo eksplike kilè li, e kilè li yon krim. E nou kwè ke, e la, e pou, e Ozetazini, yo konsidere vyolans lan kòm yon krim, oubyen kòm yon enfraksyon, kòm yon deli. Yo pale de vyolans lan, menm jan ke n di se lè w an prezans yon moun ki egzèse yon menas sou ou. E sitou gen kèk kote ke yo pran ka sitou pou fanm yo, sa di yo bay sa anpil valè paske li pi souvan ke fanm yo toujou e sibi anpil ka vyolans, anpil ka vyolans. Men pou otan nou pa di ke se sèlman gason k konn fè vyolans sou fanm e konsa fanm konn fè vyolans sou gason. Bagay la se vice versa. Sa di se sa fè ke n ap pale sou vyolans domestik. E lè w wè ke vyolans lan, nou te di ke vyolans lan kapab fizik, seksyèl, emosyonèl, ekonomik, epi konjigal. Pou vyolans fizik la, lè w wè e vyolans fizik, sa vle di petèt ou wè ke moun nan kapab fè menas la, ki kapab moun nan kapab tire kou, ou konprann, sa vle di kou sou moun nan, e moun nan, e vyolans lan, e kou ki egzèse, ou konprann, sa vle di petèt pafwa sou lòt patnè a, oubyen petèt pafwa oubyen sou mari a oubyen madanm nan, sa vle di tout, sa vle di vyolans lan se tout tip de agresyon kòporèl. Lè ou pale de vyolans se tout tip de agresyon, ou konprann, sa vle di kòporèl. Sa vle di fason ke yon moun fè presyon sou ou, moun kòporèl, li rele ke yo pale de vyolans fizik. E gen souvan ke nou konn wè, gen pafwa e mari a kapab rale cheve madanm li. Oubyen li kapab tire kout pwen kalòt oubyen kout pye. Pafwa tou, fi a tou kapab mòde nèg la. Ou konprann, mari sa rele vyolans fizik. E nou kwè ke yo fè pati de vyolans fizik. E nou kwè ke entèdiksyon, pafwa tou, vyolans fizik la, li kapab entèdiksyon de dòmi. Sa li kapab enpeche moun nan dòmi. Sa yo se vyolans fizik yo ye. Ou kapab enpeche lòt patnè a dòmi. Oubyen mari w oubyen madanm ou dòmi. Oubyen lè nou di ke enpeche l dòmi, bon, vwala, petèt moun nan kapab vrèman fatige. Oubyen sitou pandan ke moun nan ap travay. Mwen lè moun nan vini, okontrè gen pafwa li fè sakrifis pou l benyen. Men kounye a lè yon ti dòmi ta vle pran l, lè sa ou pa konprann li. Malgre l gen dwa di w fatige men w pa konprann li, ou fè vyolans sou li. Non, se pa konsa. Mwen sa li ka enpeche l dòmi, sa yo rele w vyolans. E non sèlman, gen pafwa gen moun nan kapab fè sa yo, ou konprann, e sitou, gen moun nan tou ki kapab kontrenn moun nan, li kapab kontrent li. Sa vle di, lè ke ou di ke moun nan kontrenn moun nan, li fè moun nan, e kòmsi li fè moun nan fè yon bagay kont volonte l, yon bagay ke moun nan santi l pa ka fè, oubyen moun nan santi l pa nan pozisyon pou l fè l, li pa prè pou l fè l. Ou fè l fè l, sa yo rele w vyolans ke li. E w ap fòse l fè l, oubyen w ap ba l presyon pou l kapab fè l, sa yo rele w vyolans. E tou, nou kapab wè ke gen pafwa, e gen moun tou ki konn itilize vyolans lan, e tèlman yo fè ki sa, gen sa yo rele w andomajman. Moun gen sa yo rele nan vyolans lan, kapab gen sa yo rele w e andomajman. Gen moun tou ki konn fè sa, ou wè yo kraze vèso, kraze asyèt. Ou konprann? Rale kouto, ou konprann? Rale fouchèt. Ou konprann sa m vle di w la? Gen moun ki konn tire chèz. Ou konprann? E tout sa yo se vyolans fizik. Gen moun nan menm ki konn restrenn moun nan. Sa vle di kòmsi pran moun nan pa pou anyen, redui moun nan. Ou konprann? A di pa pran moun nan pou anyen. Sa yo se vyolans ke yo ye. Sa yo se vyolans. E sa yo li tou, li visye vèsa, li kapab ni bò gason an, ni bò fi a. Sa fè ke li enpòtan ke sijè sa li vrèman gon kapital enpòtan pou nou pale de vyolans e vyolans domestik. E nou kwè ke gen sa yo rele konduit enpridans nan vyolans e nan vyolans fizik la. Gen sa yo rele konduit enpridans. E lè n di ke konduit enpridans, e ou kapab wè pandan ke moun yo ap fonksyone pou nenpòt ti bagay, w ap wè moun nan li itilize petèt yon karaktè oubyen l bay moun nan oubyen yo wè yon konpòteman ke mari afiche a madanm ni, ke bagay ki konn fè moun sezi. Bagay ki konn moun fè moun sezi. W ap wè moun nan ou gen dwa pandan w ap pale avè l, li frape pye l, oubyen li frape tab la. Oubyen petèt w ap wè moun nan te gen yon bagay nan men l, li frape li, wè moun nan fè yon kòlè. Sa yo rele vyolans fizik. M pa konn konbyen moun ki konn fè kòlè sou mari yo, sou madanm yo, oubyen sou patwon yo, oubyen sou moun ki pi piti pase w. Ou konprann? Pase nou kwè ke Bib la pale sou sa. Ou konprann? Sa vle di nou dwe gen sa, e sa k fè pafwa ke lè sa rive se paske pa gen respè youn pou lòt. Se paske petèt mwen pa respekte w. Sa di, e sa fè ke menm lè ke moun nan pi piti pase w, li pi gran, li nan menm nivo avè w, li gen pi fèb mwayen pase w, ou dwe gen respè pou li. Depi w gen respè pou li, youn pou lòt, p ap gen sa yo rele vyolans. E non sèlman, gen pafwa moun nan konn itilize zam. Ou konprann? Sa vle di moun nan konn di monchè depi w pale, men sa m ap fè w, m ap fè w tèl bagay. Ou konprann? Depi w pale, depi w fè moun konnen, sa vle di moun nan konn, gen moun nan, malgre l ap soufri vyolans, l ap sibi vyolans, men l pa ka pale sa. Moun nan ap plenn nan kè l, li pa gon moun li ka eksplike sa. Li pa ka eksplike papa l sa l ap sibi. Li pa ka eksplike manman l nan ki ka l ye. Li pa ka eksplike yon pastè. Li pa ka eksplike pwofesè sa k ap pase. Paske moun nan la, l ap plenn jiskaske l fini, li fini debout, li mouri. Pafwa gen moun nan ou gen dwa wè li nan manje, men ou wè moun nan pa janm ka pran yon gwosè, w ap wè moun nan li fletri, li chetif, sa vle di men moun nan se paske l pa byen, l ap soufri vyolans. Men li lè pou nou di aba sa yo, anba vyolans. Li lè pou n di, pou n kouri dèyè vyolans, pou n ranplase vyolans pa byenseyans, pa bagay ki bon. Li lè, li lè li tan. E nou kwè ke kote, e non sèlman pou pale de vyolans fizik, se tout menas ke yon moun ka fè. M pa konn ou menm k ap gade m. Konbyen fwa w fè menas sou yon lòt moun? Petèt pou w ka pran sa l genyen. Konbyen fwa w fè menas sou yon moun, petèt pou w kapab epwize li. Lè gen vyolans, w ap wè gen yon moun ki epwize. Ou epwize li. Paske w ap fè vyolans sou li. E pafwa lè moun nan fè vyolans sou moun nan se pou l kapab pran ti sa l gen an oubyen kontwòl moun nan pou l kapab fè moun nan soumèt. Ou konprann? Soumèt. Sa vle di anba li, anba, ou konprann? Sa vle di li itilize presyon. Ou konprann? L ap entimide moun nan fè vyolans sou li. Men sa pa bon. Sa pa bon. E sa fè kote n sot fè lèkti la nan Jenèz chapitre 6, le verset 11, Kote li pale ke, a di latè te plen a mechanste. Sa vle di lè w wè sa yo, latè te plen a mechanste. Lè w gade ke w pa twò, a di toupatou nan tout domèn ou wè se vyolans. Nan tout domèn. Sa vle di pa t gen anyen petèt yon moun te fè ki pou te fè Bondye plèzi. Men èske reyèlman bagay yo kapab rete konsa pou n ap viv jan bagay yo ye a? Konprann? Jan bagay yo ye a pou nou di ke pou n kite bagay yo ale konsa. Konprann? Menm jan ke pou n kite kòripsyon, konprann? Sa di bagay yo ale konsa ni nan fanmi nan tout domèn. Non! Nou bezwen, e nou bezwen, sa vle di chita ansanm. A di petèt si m pile w, ou pile m pou m kapab di non, sa pa dwe fèt konsa, men kòman, kote men limit ou, men kòman youn dwe respekte lòt, kòman youn dwe renmen lòt, kòman youn dwe konsidere lòt, kòman n dwe mache men dan la men, kòman n dwe mache dan lapè. Se sa yo, petèt nou kwè ke ki enpòtan, malgre gen anpil fwa moun yo, pou yo kapab vin pi rich, yo itilize vyolans. Gen moun nan pou l kapab pran sa ou genyen an, pou l met sou sa l genyen an, pou l kapab fini avè w li menm, pou l wè tèt li ase, li itilize vyolans. Li itilize vyolans. E nou te wè ke vyolans fizik la, se tout menas ke yon moun kapab fè. Ou konprann sa m vle di w la, tout menas, pafwa, e vyolans lan, e yon moun kapab fè. Pafwa, moun nan itilize zam, Bon, li kontrenn nou, li restrenn nou, e petèt moun nan gen sa yo rele andomajman nan vyolans la, gen sa yo rele konduit enpridans. Pafwa ou kapab soti avèk yon moun, petèt li madanm ou, alò ou kite l tèlman ou te fache, pandan w ap soti, ou soti avèk kòlè, ou montre ke ou kondi veyikil la avèk kòlè, ou ta kraze veyikil la. Oubyen gen pafwa, gen moun nan tèlman l konn gen pwoblèm, se swa madanm nan, l al reyaji sou timoun yo, paske se swa l pa ka bat madanm nan, li bat timoun yo pou granmesi. Sa yo se vyolans yo ye. Ann sispann pratike lavyolans. Ann sispann vyolans fizik. E n ap wè, vyolans lan li pa sèlman fizik, men vyolans lan nou wè ke li kapab seksyèl, li kapab seksyèl. Li kapab seksyèl. E nan vyolans lan, Nou kwè ke gen moun e si li kapab seksyèl kote pafwa mari yon mari w kapab fòse w petèt e pou e fè swa sèks avè l andeyò de volonte w. Sa li kapab sa yo toujou konn rive. Se youn nan pi gwo pwoblèm ki ap rive nan relasyon yo. A, sa vle di petèt pafwa gen moun nan ki ta renmen fè sa men ki pa prepare sa. Sa vle di le sexe li pa prepare sou kabann. Sèks la, kisa li prepare depi avan, depi nan lajounen, depi yon jou avan, 2 jou avan. Sa vle di ou prepare l pandan w nan travay la ou kapab prepare. Lè w rive lakay la, gon fason ke ou kapab fè prepare sa. Se pa sèlman lè petèt nou nan kay la. Non. E se pou rezon sa pafwa moun nan kapab fòse w, sa vle di andeyò de volonte w. E tou, vyolans lan tou li kapab seksyèl, pafwa tou gen fi, petèt yo gen dwa pa rapò avèk fwa yo, fwa yo, e mari yo tou pa rapò avèk yo pa pataje menm fwa, nèg la gen dwa vle pou sòti avè l, pafwa ou menm ou gen dwa di se swa w se yon kretyèn, men mari w vle pou al nan bal avè l, oubyen l vle pou w abiye yon fason ke ou menm ou pa santi w alèz. Sa yo rele vyolans. E sa k fè gen sa yo rele akseptasyon dans la foyer, dans le foyer, dans la famille. Gen akseptasyon. Sa vle di nou bezwen ke konnen sa, youn bezwen aksepte lòt, aksepte opinyon lòt, volonte lòt. Wi, se sa depi n pa mete sa yo an evidans, fò m di w sa, e relasyon yo, fwaye yo prale de mal an pi e l pap gen pwogrè. Nou pap ka avanse. Depi se kote k gen vyolans k ap fèt youn sou anvè lòt. E nou di ke vyolans lan tou, li kapab e pafwa ke vini sou fòm manipilasyon. Sa vle di ke petèt lè yo di ke gen moun nan li manipile w. Gen pafwa se gason an li manipile fi a. Gen fi a li manipile gason an. Lè w pale de moun nan, pafwa moun nan kapab manipile w. Ou kapab wè menm lè ke w ap travay. W ap travay e kòmsi menm kòb ou travay la, ou pa gen aksè sou li. Menm lè w ta gen yon jènman, menm lè w ta gen yon pwoblèm ou menm, ou pa ka menm achte yon savon, yon pat, yon pafen, menm lè w ta bezwen yon souvètman ou pa kapab. Sa vle di gen pafwa ke w ap wè ke kòman ke lòt patenè la, l ap manipile lòt la. Li menm li ka pran li gaspiye l, ou menm zafè w, ou se yon kredi pou li, men ou pa ka menm okipe l, ou pa ka fè anyen ladan l. Ou pa gen dwa ladan. Sa yo, e petèt yo se vyolans yo. Yo se vyolans. Kesyon manipilasyon. Èske ou menm k ap gade m, èske ou menm ou pa pran mari w oubyen madanm ou pou w ap manipile l? Pou w ap manipile l. E depi gen sa yo rele manipilasyon, ap gen sa yo rele tou e epwize. Sa vle di gen moun nan li la sèlman pou l epwize lòt moun nan. Pou l epwize lòt moun nan. Pou l epwize l. E nou wè ke e depi yo. E w ap wè kote, gen kote tou, e nou ta dwe, e nou ta dwe chita a de. Ou pa dwe, konn sa vle di a gen kote petèt nou kwè ke e pou, e gen pafwa nan vyolans seksyèl la, gon bagay m ap di w. E gen pafwa sa konn e pèmèt ke nan mank de pridans, nan mank de pridans sa yo konn rive. Pou ka sa yo pa rive etanke nan ka vyolans seksyèl la, si w se yon jèn fi, oubyen si w se yon sèks diferan, lè di ke ou pa de fi ou se yon sèks diferan gason a yon fi, paske yo di gazolin avèk alimèt. Ou konprann yo toujou di, ant tifi a ti gason, paske vyolans se sa, li gen bagay ki ka rive. Pou ki rezon? E nou wè ke gon jan ke on moun konn abiye, l atire, petèt li vin menm yon tantasyon. Ou konprann sa m vle di w la, vin gen yon tantasyon ki poze, sa gen ka vyolans, ou konprann sa vle di gen kèk ka k ka rive. Ou konprann? Paske se sa yo. E petèt se sa k fè ke nou dwe fè pridan. Depi petèt ou se yon sèks opoze, gen kote ou pa dwe chita a de avèk yon moun ki pa mari w, avèk yon moun ki pa fiyanse w. Menm lè ke moun nan fiyanse avè w, gon jan ke nou pa dwe, gon pozisyon ke nou pa dwe ye. Depi n konsa, kapab gen vyolans. Lè sa petèt aprè ou kapab kriye, ou va di sa entèl fè la, ou konprann? Sa vle di se sa k fè fò n fè pridans. Pou ka vyolans sa yo, ou konprann, pou yo pa repete. Paske sa yo koz anpil pwoblèm. Sa yo koz anpil pwoblèm. E fò m di w sa, e non sèlman gen kote n pa ta dwe chita a de. Ou pa ta dwe al pou kont ou. Sa di menm lè petèt nou kapab di, menm lè ke sa konn rive nan legliz. E petèt e sa k fè yo di ke lachè pa konvèti. Gen anpil gwo pastè, evèk ki tonbe deja devan, pa gen lòt bagay, devan lachè. Se paske yo pa t fè pridans, sa vle di petèt yo gen dwa panse yo fò, men yo tonbe. Se paske gen de kote a de, menm priye w pral priye, w pral fè evanjelizasyon. E sa k fè Jezi te voye disip yo de pa de. Li te voye de pa de, paske lè nou de ansanm, nou fò. Sa di youn, lè lòt la fèb, lòt la sipòte l. Enben, se pou rezon sa ke nou kwè ke ou pa dwe, yon moun pa dwe, gen de kote ou pa dwe al pou kont ou. Kèk fwa tou, nou konn ekspoze nou a vyolans seksyèl. Gen pafwa tou, se nou menm ki ekspoze nou menm a vyolans seksyèl. Se nou menm ki ekspoze nou. Gen pafwa, gen moun nan w ap wè fason l abiye, li ekspoze l. Gen moun nan fason ke w ap wè sa l met sou li, fason l chita, ou konprann, fason l konpòte l, li ekspoze l menm, l ap di men pou vann. Sa di petèt gen aprè, gen kèk ka ki konn rive, lè sa petèt moun kapab kriye, gen moun yo kapab kondane li, men san ke yo pa gade reyèlman ki sa ki baz sa, ki koz ki fè sa kapab rive. E la ke yo di ke vyolans seksyèl la, ou konn menm malad. Pafwa, petèt w ap wè gen moun sa konn rive, gen kèk fwa fi a menm konn malad, oubyen ni gason an tou konn malad, epi tou mari a oubyen madanm nan ap fòse l. A, sa son gwo pwoblèm. Sa di youn kapab ap fòse lòt. Ou konprann? E ou kapab wè gen pafwa tou nan vyolans seksyèl la, e gen pafwa gen moun yo ki te fè yon semèn yo pa t janm byen. Youn pa t pale avèk lòt. Mari rantre youn pa p salye lòt. Mari pa manje nan kay la. Epi tou yon bonswa konsa, san ke, ou konprann sa m vle di w la, pafwa ou gen dwa wè moun nan te fin bat moun nan, ba l kalòt, kout pye, kout pwen, oubyen di moun nan petèt vye mo sal, mo deplase, anpi tou, aprè pou l vin di l li bezwen sèvis li. A, sa yo toujou konn rive. Madanm nan pafwa sa yo konn rive, anpi tou pou mari a vin di madanm nan jodi a oubyen aswè a m bezwen sèvis ou. San ke yo pa te pran yon ti konsyans pou youn ta eskize lòt, mande lòt padon. Konfese sa yo te fè a, pou yo rezoud pwoblèm nan. Anpi tou tandi ke mari a vin di fi a mwen bezwen sèvis ou. Kòman yo rele sa? Yo rele sa vyolans. Mesye fò n pran konsyans. Medam fò n pran konsyans mezanmi. E gen kèk fwa tou medam yo konn fè yon bagay ki pa bon. Pou yo kapab blofe nèg la, pou yo kapab plen bouch nèg la dlo, yo oblije rann sa m di la san ke yo pa konfese sa ansanm sa k fèt la, kisa moun nan ap fòse lòt la montre ke l, ou konprann, sa vle di sa rele w vyolans, montre ke m pral ba l yon bagay pou m ka fè l pe bouch li, pou m plen bouch li, m pral ba l yon bagay. Mwen m pral met yon ti bagay la sou mwen, depi m rive, depi sèlman l wè kò mwen, mwen l ap bliye tout bagay. Wi, sa rele w vyolans. Sa rele w vyolans. Paske w ap fòse fè moun nan fè yon bagay ki kont volonte l. W ap chache, nou kwè ke domine moun nan, sa vle di pa rapò avèk yon bagay ki pase. E sa rele w vyolans. E la ke nou kwè ke, e san petèt pafwa moun yo pa menm rekonsilye, san ke youn pa menm padone lòt, malgre atravè sa k rive, pwoblèm ki vin rive, san ke youn pa padone lòt. Men ka sa yo, yo konn rive, sa yo rele vyolans. E tou, yo di ke pafwa gen sa yo rele kadejak, kadejak ki konn fèt. Sa vle di tout yo fè pati de vyolans seksyèl. Ou konprann? Yo konn fè pati de vyolans. Èske se sèlman gason ki ka fè kadejak sou yon fanm? Non. Gen pafwa sa konn rive, fanm yo tou konn fè kadejak sou gason. Konprann? Sa di m konn tande sa, gen fi konn di monchè, monchè moun nan wè li rive nan yon lè la, petèt li pa vle doub 6 mouri nan ren, ou konprann, nan ren sa m vle di a moun nan di monchè kounye a m pral antre nan laj di Kris, monchè, sa m jwenn m ap pran, depi m ta jwenn youn m ap met men sou yon gason. E gen konn di monchè, monchè m pa dakò m gentan wè m depase 30 konbyen, monchè m bezwen yon pitit. Sa vle di moun sa y ap mache, ou konprann sa m vle di a pou yo wè kòman yo ka fè kadejak sou gason. E sa yo konn rive. Sa yo menm rive menm anndan legliz ka sa yo rive. Ka sa yo konn rive. Sa yo rele vyolans seksyèl. Vyolans seksyèl. E nan ka sa yo tou, epi se pa sèlman e konsènan sa. E ou ka wè tou, e pafwa gen moun e vyolans sa ka rive li gen dwa menm ba w randevou. Sa vle di w ap wè l ba w yon randevou, sa vle di lè w gade, ou wè tou, se yon staff ki debake sou w. Sa vle di gen moun nan ki te gen yon randevou a yon moun. Men moun sa, ki sa l fè? Li gentan prepare yon staff. Lè moun nan nan randevou a, li wè nenpòt de twa parèt sou li anndan. Men kòman yo rele sa vyolans? Ou konprann? Vyolans. Sa di pafwa moun nan gen dwa fin fè sa, tandike l gentan apre sa kounye a li fè w li fè w fè yon bagay kont volonte w. Ou konprann? Sa di li fè plizyè moun itilize w mal. Sa rele w vyolans. Nou tande ka sa yo deja. Ou konprann? Nou tande ka sa. E sa k fè mesye, si n ta wè petèt nou gen lide sa pou n fè yon moun mal, nou bezwen chanje ide a. Paske sa fè labib di ke Dye konsilte lè l gad latè, li wè latè te plen koripsyon, te plen bagay ki mal. E se sa k fè latè etè plèn de vyolans. Se mechanste sèlman. A lè w wè vyolans, moun k ap pratike lavyolans, se moun k ap pratike mechanste ke l ye. K ap fè moun mal, k ap fè moun abi, k ap fè moun sibi pèn, k ap fè moun kriye. Pafwa vyolans lan kapab kidnapin, moun nan kidnape w. Sa vle di sa yo konn rive. Sa yo konn rive. Moun nan e kòmsi li bouche bouch ou, li fòse w fè yon bagay ke ou menm ou pa t dakò pou w te fè. E nou kwè ke sa yo konn rive E inyore, gen sa yo rele ignorer le désir sexuel de votre partenaire, sa yo rele vyolans. E sa fè nan 1 Korentyen, li di ke nan 1 Korentyen 7, li di depi, pa egzanp, youn nan konjwen yo pa fè sa l gen pou l fè a, l se yon peche. Se pou mari a fè tout devwa yon madanm dwe fè, yon mari dwe fè pou madanm ni, se pou madanm nan fè tout devwa yon madanm dwe fè pou mari l. Depi w pa fè l, fò m di w sa, la nature n'a horreur de vide. Sa vle di pa gen lanati, pa gen espas vid. Sa vle di si w gen yon bagay ou pa, se ou k pou ta fè l pou madanm ou, ou pa fè l, fò m di w sa, yon lòt moun ap fè l pou ou. E konsa tou pou madanm nan tou, bagay yo se vice versa. E sa fè ke, men se pou n fè sa, sa vle di nou kwè ke jan sa dwe fèt la, jan Labib mande l la. San vyolans, san mechanste. E se pou rezon sa ke n ap wè, pafwa tou gen moun yo konn inyore sa. Yo konn inyore dezi e patenè yo seksyèl e patenè yo. E pafwa tou, sa konn rive tou. E nou kwè ke gen moun nan ki konn livre li a de kisa fim e fim pònografik. Gen moun yo konn livre avè fim pònografik. Kisa konn rive? W ap wè de nos jours e moun yo pafwa sistèm entènèt la yo di ke li ranplase yon nonm de pousantaj nan relasyon moun yo. Pafwa w ap wè moun yo te deja se lè ti nan nwit lan petèt yo te ka jwenn pou yo pale w ap wè madanm nan a yon telefòn. Li sou Facebook, mari a sou YouTube, w ap wè petèt kounye a chak moun ap okipe bagay yo, nan lè pou yo ta jwenn pou yo pale, yo pa janm ka pale. Tanzantan, gen retrè k ap fèt sou kont familyal la. Sa vle di kounye a w ap wè madanm nan vin plis atache a telefòn li, wann ke mari l menm ki te achte telefòn nan fè l kado. E pafwa mari a vin plis sansib pou telefòn nan. Sa vle di vin bay plis atansyon avèk yon telefòn oubyen yon òdinatè kèlkonk ke moun ke Bondye ba li, ke l di ke nou pa de ankò, nou se yon sèl. W ap wè kounye a, w ap wè sistèm entènèt la, teknoloji a, li vrèman mete gwo eka. An, a di pou l fè kisa? Pou l fè moun yo fokis. sou yon sèten de bagay e dekonsantre yo. Sa vle di sou konjwen yo, sou menm pitit yo. Gen moun yo plis bay sistèm entènèt la valè ke pitit yo. Moun, timoun nan mèt mouri, paran mèt mouri, paske sa vle di yo sèlman atache yo avèk bagay petèt menm ki ap pase, bagay fitil, bagay fitil, fitilite. E se pou rezon sa, e nou ap ankouraje chak moun e gade pou wè èske nou pa pratike sa yo rele la vyolans, vyolans, vyolans. E se youn nan rezon tou, e nou ap di ke pou nou te wè ke vyolans fizik la, se lè pafwa yon moun kapab itilize, wè gen kou, gen rale cheve, ou konprann sa, moun nan ap fè presyon sou moun nan, moun nan ka itilize zam, lòt bagay. Men nan vyolans seksyèl la, pafwa tou, gen moun nan pe fèt, pafwa patenè la kapab inyore dezi seksyèl patenè li. Ou konprann? E tandike gen moun tou ki konn livre yo nan fim. Sa de moun nan konn satisfè tèt li, tandike l di a zafè, nan yon sèten de bagay pònografik. E sa vyolans seksyèl la l kapab rive tou, gen moun tou k ap gade yon sèten de fim pou kisa, pou yo kapab al fè lòt moun abi, pou yo kapab al fè konjwen yo abi. Itilize yo mal. E sa k fè m ap di mesye, pa epize madanm ou. M ap di madanm pa epize mari w. E pa itilize mari, madanm ou mal. Gen nèg ki itilize madanm yo mal. E m ap di w menm nan vyolans seksyèl la, kòman pou w ta wè? E petèt w ap wè yon nèg pandan ke madanm ni avèk e lalin ni oubyen peryòd li, sa di kounye a pou l ap fòse fi a kouche avè l. Sa di kòman pou w ta wè yon bagay konsa? E sa yo konn rive, sa yo menm koze ka divòs, sa yo rann moun yo separe. Sa nou kapab di, si lè ka sa rive, èske reyèlman li se yon bagay ki, ou konn sa m vle di w la, èske w ap wè se yon bagay ki lojik? Non. W ap wè lè ka sa yo rive. Ou konprann? W ap ka wè lè ka sa yo rive. W ap wè petèt pafwa, pandan ke fi a menm malad, malgre l pa kapab, fi nèg la gen dwa di, monchè, sa pa regade m. Sa di l pa gen yon kè pitye, l pa gen yon kè sansib. Sa di li reyèlman, sa di li vle sèlman fè l mechanste, li vle fè l mechanste. Li vle fè l mechanste. E mesye m ap di pa fè madanm nou mechanste. Paske se moun Bondye ba nou li, li se kòt nou, Bondye retire l nan nou. Mwen li se konpay nou. E sa k fè Dye di nou pa de ankò, nou se yon sèl. E yon moun ki fè madanm ni mechanste, ki fè madanm ni mal, se pwòp tèt li l fè mal. E yon fanm tou k fè mari w mal, ki fè mari w mechanste, se pwòp tèt ou w ap detwi. Se pwòp tèt ou w ap detwi. E se pou rezon sa ke nou wè nan vyolans lan, e gen moun tou ki ka nan yon pozisyon tou ki jenan. Lè yo pale de vyolans e seksyèl, gen moun ki ka nan yon pozisyon ki jen, ki nan yon pozisyon e jenan. Lè di ke yo nan yon pozisyon jenan, m ap bay yon ilistrasyon, yon bagay ki te pase, e petèt de moun. E kote nou kwè ki gen yon e mesye, misye vwayaje, men l gon bon zanmi li, petèt se menm kouzen li, e petèt pafwa ki toujou petèt ap voye je sou fanmi an, madanm ni, timoun yo, pafwa ki toujou ap rann yo sèvis. Men ki sa k pase yon lè gen yon dat aktivite, yon pwogram ki ap fèt, men ou konn sa k pase, moun yo deplase, y al nan pwogram nan. Men lè yo rive, te gen yon gwoup ki t ap prezante yon cho, ki cho ke l ye, bagay moun ki petèt a bikini, a di gason a fi, ou konn nan yon fason ke, men ou konn sa k pase, lè moun yo sot gade sa k ap pase, kòman moun yo ap pran plèzi yo, enjoy yo, sa k vin pase lè moun yo ap tounen, e misye sèlman e di ke pandan y ap mache nan wout la, li wè fi a sèlman kenbe men li. Nou konprann, y ap mache, y ap bay ti blag, kenbe men li, di l fatige, li apiye sou zepòl li, bon, pase lakay, depoze l lakay. M di, monchè, ou pa fè yon ti rete, ou konn a wa gentan ale, bon, nan rete chita, nou konprann sa m vle di w la, manje chita sou kabann, men gon bagay, sa di sa yo te wè a, bagay la gentan gon koneksyon. Men ou konn sa k pase, se gade, yo gade san ke youn pa t di lòt. San ke youn pa t di lòt ke yo renmen, san ke yo pa t pale bagay afè sèks, w ap wè moun yo tonbe. Se apre, lè yo fin fè tout bagay nèt. Fi a ap di entèl, sa w fè la? Nèg la di, o mwen menm, sa w fè la? Kounye a, youn ap akize lòt, kisa w fè la? Sa k pase w la? Sa n fè la? Men kòman kounye a moun yo kounye a kòmanse ap antre, se lè sa kounye a yo vin wè sa yo fè a, je yo kòmanse vin ouvè. Men sa k fèt la, salte a fèt nèt. Konprann? Sa di kounye a nèg la ap di mezanmi eskize m, fi a ap di eskize m, sa vle di petèt w ap wè, pandan ke sa k te nan lespri a, malgre w pa t janm wè, malgre y ap dezabiye, malgre tout bagay fèt, se aprè. Se aprè tout bagay fin fèt, kounye a y ap vin rantre nan yo menm. Men, ou konn sa k pase? Ki sa k pase? Gon bagay ki te atire atansyon, gon kote yo t ale, piske moun nan, sa vle di gen bagay depi, pa egzanp, se pa avèk moun ou, mari ou, madanm ou, ou konn sa vle di ou ale la, ou ka rive yon kote ou p ap ka kenbe, ou p ap ka reziste. Se pou rezon sa ou bezwen fè efò. Gen pafwa, mesye a oubyen fi a pral di nèg la e bon ou pa bon, nèg la pral di fi a se bon ou pa bon, men se paske nou pa t fè pridans. Nou pa t fè pridans. Se sa k fè ann fè pridans. Paske nou se lòm, nou se lachè, nou se chè. Ann nou ankò chè. E nou kwè ke se lè nou fò, se lè Lespri Bondye nan nou. Lè Lespri a la, l ap konvenk nou de peche. Lè Lespri a la, n ap tranble, men nou p ap peche. N ap tranble devan peche a, men nou p ap peche. Paske Lespri ap konvenk nou de peche. Se li k ap rann ke gen de sitiyasyon pou n pa tonbe ladan l. E nou kwè ke non sèlman vyolans seksyèl la, e sa fè w ka nan yon pozisyon ke ou santi w ke ou jennen, ou jennen. Nou konprann? Ou jennen. E ou pa wè kisa ou ta dwe fè. E nou kwè ke, e nou kwè ke sa rele w vyolans. Menm jan ke m gon sèvant ki te di m li te kite yon kongregasyon legliz, lè m ap di w kòm m te konnen tèl kote w pèsevere, li di monchè, a monchè yon lè ke pandan ke m te toujou konn al rann sèvis, ou konprann nan kominote a, li te menm konn dòmi leve nan legliz la, li di monchè m kite l se paske yon lè li responsab la di monchè li jennen vin dejennen. Sa vle di li jennen vin dejennen. Sa vle di petèt pa lòt bagay. Bon, sa vle di petèt li te nan yon pozisyon la. Bon, sa vle di petèt se, bon, sa vle di wi ou non, sa vle di se yon pozisyon o chwa, se swa ou rete oubyen ou ale. Se swa ou aksepte kondisyon oubyen sa yo rele vyolans. E gen anpil moun tou ki fè vyolans sou moun pandan ke y ap ede moun nan, di y ap peye lekòl. Sa rive ke gen kèk fwa se pastè yo, gen kèk fwa se kote gen konpasyon pè yo. Sa yo fè yo, fò m di w sa, yo fè anpil, yo vyole anpil timoun. Sa vle di ki sou responsablite yo di ke y ap bay èd sa yo, fò n pridan anpil. Lè w se paran w gen timoun ou, gen moun ki di w monchè ba l timoun nan pou l ede. Fò w veye anpil. Pase nan ede. Nan ede. Pase lòm lè l ap ede w li toujou wè anvan, anvan l lonje lamen ba ou kote enterè l ye. Se sa lòm. Se sèlman Bondye k ba w san enterè. Se sèlman Bondye k ba w san enterè. E sa k fè fò n pridan anpil. Paske moun k ap lonje lamen ba ou a pandan l ap lonje lamen dwat ba ou, l ap pran a men goch. Pandan gen moun ou wè l ap lonje men goch ba ou, l ap pran a men dwat. Fò n pridan paske nou dwe veye, nou dwe veye. Paske gen anpil nèg yo vyolan, yo se jilèt yo ye. Gen anpil swa, e pa sèlman gason, fanm yo tou, yo vyolan. Gen moun nan gen dwa pran pòz l ap ede w, men li ka fè vyolans, li ka pran mari w. Li ka pran mari w. Moun li ka fè w kriye. Se sa k fè nou bezwen e gon je ouvè. Nou bezwen gon je ouvè. E vyolans lan li pa sèlman fizik, li pa sèlman seksyèl, men vyolans lan tou li kapab emosyonèl. Lè yo pale de vyolans emosyonèl, ou ka pran e pozisyon kote madanm oubyen mari w ap joure w. Sa rele w vyolans. Kote youn ap joure lòt, e petèt nou kwè ke li di w vye pwopo. Se sèlman kritik negatif sèlman. A, sa yo konn rive, gen mari, w ap wè sèlman depi yo avèk zanmi yo sèlman, sèlman mal sèlman yo pale madanm yo. Sa yo rele w vyolans emosyonèl. Gen fi tou, depi l avèk zanmi l, li toujou ap pale mari l mal. Di tout vye pawòl, nèg sa, nèg sesi, gen lè m pa t wè, lè m t ap pran w, kote m te al ranmase w, m pa konn kote m te gen sèso pou m te kwoke w, ou konn sa m vle di w la, e pou jouk ou menm tou, pou m t al pran kapawon, se favè m te fè w. Sa yo, yo se vyolans yo ye, vyolans emosyonèl. W ap di moun nan mo deplase. E m sonje ke gen yon mesye, malgre lè l t ap renmen avèk fi a, bon, fi a te ba l tout verite, li te di, wi cheri, bon m fè renmen deja. Mwen fè renmen deja. Men ou konn sa pase aprè kèk ti tan, vin gen yon ti bagay, mesye a kanpe pou l di fi a, se pa mwen ki te tèl sesi w, se pa mwen ki te tèl sela w, fè mal chen ki te sesi w la, fè l fè tèl bagay. Men fi a santi l vèkse. Se mo sa te rann ke relasyon an te kraze. E moun nan l te ba w verite, l pa t ba w manti, l te di w li fè renmen deja. Li te di w li fè renmen deja. Nou konprann? E gen kèk peyi, sitou an Frans, gen pafwa, lè timoun yo fèt, tifi yo, yo al pèfore yo. Nou konprann? Sa vle di sitou gen kilti yo ki pa menm. Sitou kilti yo pa menm. Gen sitou nan peyi nou, Ayiti, w ap wè depi gen moun nan l toujou ap di, monchè fò l ta jwenn timoun nan vyèj, sesi, sela. Ou konprann? Non sa yo. Ou konprann? Enben gen pafwa gen moun yo ki koz anpil ka vyolans. Sa vle di nan kad vyolans emosyonèl e nou wè ke E pafwa vyolans sa li egziste se lè yo yo pa fè w konfyans. Sa vle di pi fwa anpil ka vyolans sa poze se lè ke mari w ou madanm ou pa fè w konfyans. Sa se yon gwo pwoblèm. E yo di ke depi yon moun pa fè w konfyans li pa ka aprann nan men w. Sa di moun petèt menm jan ke yon moun ki pa fè yon chofè, si moun nan si w se yon chofè motosiklèt oubyen depi l pa fè w konfyans, depi moun nan toujou panse l pral fè aksidan. An moun nan anvi kenbe men w, an moun nan pa fè w konfyans. E sa konn rive sa rele w petèt nou kwè ke ka vyolans sa yo konn poze anpil pwoblèm. Pafwa, e nou kwè ke youn nan tip de vyolans emosyonèl ki egziste yo, sa vle di lè moun nan li pa fè w konfyans. Lè moun nan pa fè w konfyans, kisa k konn rive? Ou al nan dlo. Ou konn sa fò l ta mete yon moun siveye w. Fò l gon moun ki pou ba l rapò. Ou al achte. Ou konprann? A di gen moun menm ki konn achte telefòn bay zanmi pou veye madanm yo. Tandike w ap wè e mèt anpi tou, w ap wè e jan yo konn di bagay la rat kay ap manje pay kay. Ap manje poul kay. Ou konprann? Sa yo konn gwo pwoblèm. Gen moun, petèt w ap wè tèlman, a di gen moun ki pa fè moun konfyans. Gen moun tou, petèt menm twalèt fi al nan banyo. Ah! Sa di si w wè l pa mande l, moun ki koulè sa l sot fè a. Sa di tèlman moun yo youn pa fè lòt konfyans. Sa vle di m pa bezwen di w, sa di kòman vyolans emosyonèl la li bay anpil pwoblèm. Gen sa yo ke moun nan tou, tèlman moun nan konsa, sa vin pèmèt ke moun nan aji avèk jalouzi. Sa poze anpil dega. Vyolans emosyonèl la, sa poze anpil dega. E pafwa gen moun tou ki konn pran kòd telefòn madanm yo, mari yo. Tout mesaj ke yo jwenn pou fè w konnen. Gen moun depi telefòn nan sone, ou mèt t ap pale a manman w, a papa w, lè w vini fò w vin rann kont. Sa yo se vyolans, mesye. Sa yo se vyolans. Gen moun w ap wè petèt w ap wè li marye a madanm li di monchè s on sèl telefòn ki gen pou nan kay la. S on sèl telefòn. Lè l soti, l soti avè l e gen moun, gen yon zanmi mwen, m t al lakay li di monchè si m ta konnen w pale nan telefòn, monchè m ap tou kite avè w, m ap sesi, m ap sela. Men sa yo se vyolans yo ye. Men moun nan gen pwòp pèsonalite l. Moun nan gen pwòp pèsonalite l. Tadi gen moun nan li pran moun nan plis ke jan yo konn di bagay la yon twal sal, yon ranyon. Non, sa yo pa fèt pase nou se lòm. Tadi menm jan ke ou te nan yon fanmi, li te nan yon fanmi, nou vin fè yon sèl. Nou vin fè yon sèl. E ou dwe aksepte moun nan gen sa yo rele akseptasyon. Moun nan gen pwòp pèsonalite l, ou menm tou gen pwòp pèsonalite w. E sa k fè pafwa lè ka sa yo konn rive, se paske ou pa mete w nan plas mwen, mwen pa mete m nan plas ou. E se sa k fè ke, e sa k fè m ap di chak gason, mete w nan plas madanm ou e met madanm nan nan plas ou. Se pa sa vre, pase Bib la, li di kòman sa yo dwe fèt, l'homme est le chef de la femme. A di fanm nan, li menm ki sa l ye, fanm nan li menm li dwe asime responsablite l, li dwe gen, e se chèf nou kay la. Èske w konprann? A di men moun ki dwe gen yon mo, mo, mo final se mari a. E se sa k fè ke travay dwe elimine, timoun yo dwe konn plas yo. E nou tou wè ke tout fwaye kote fi a pa konn wòl li, li pa konn plas li, etanke ki pa kite madanm ni, ou konprann, ki pa kite mari l egzèse wòl li etanke chèf de la fami, sa yo rele vyolans. Pafwa ou kwè nan tout fwaye yo, pi fasil sitou aletranje kounye a tout fi yo se yo menm ki gen pantalon an. Yo bay mesye yo jip la. Yo bay mesye yo, ou konprann sa m vle di w la, kako a. Sa yo se vyolans yo ye. E fò m di w sa to ou ta, fanmi sa yo, fwaye sa yo sijè a efondre. Paske Bib la bay yon prensip, l'homme est le chef de la femme. L'homme est le chef de la femme, la famille. E nou kwè ke kote prensip yo dwe respekte. Wan, dans la famille, wan, sa vle di l'homme, le royaume du père, le monde de la mère, le paradis des enfants. Se konsa ke nou kwè ke fanmi an li dwe reji. Nan vyolans emosyonèl la, pafwa nou wè ke gen mesye yo menm tèlman yo jalou, sa kapab koze yon kote mari a konn met GPS sou telefòn madanm yo. Ou konprann? Sa vle di petèt lè moun, sitou moun ki gen iPhone yo, w ap wè kèlkeswa kote fi a ye, moun nan gen kontwòl li. Kote l pase, l gen kontwòl li. Ah, kote l pase l gen kontwòl. L aprè pou l ap verifye tout mesaj lè moun nan nan dòmi, li konn tann moun nan nan dòmi pou l ap pran telefòn verifye mesaj al tande. Non, sa se yon mank de konfyans, sa yo e vyolans yo ye, sa e vyolans. Gen moun nan aprè l fin pale fò l vin rakonte w a kiyès li t ap pale la, jodi a ki moun li te rankontre, ki moun li te pale, kounye a fò w di l sa l ta renmen tande. Se sa yo, pafwa gen pafwa ou oblije di moun nan sa l ta renmen tande. E sa yo rele vyolans yo ye, vyolans yo ye. E nou kwè ke, e sou kesyon vyolans, e yo di ke pafwa ou jwenn, e youn nan bagay ki bay anpil pwoblèm, gen pafwa, e moun nan, sèl, moun nan pafwa petèt w ap wè moun nan la pou l itilize w. Ou a di pafwa san ke konsantman w. E pafwa tou nan vyolans emosyonèl la, pafwa w ap wè swa mari a oubyen madanm nan li konn vin sa yo rele frijid. Li gen sa yo rele la frijidite. A di pafwa tèlman li te tande vye mo sal, tèlman l wè w pa gen, ou pa ba l atansyon, tèlman ou pa konprann li, w ap wè li vin pa gon chalè ankò, li vin pèdi tout feeling li. E kòmsi menm lè w ta manyen l sanl pa mache. Menm lè ke tout sa w ta di l, e kòmsi l santi, li santi l pa viv, li vin frijid. Faites attention mesye. Mwen pafwa gen nèg la tou menm lè madanm nan ta di l paske l santi ke a di gen twòp vyolans, sa di l li kraze kouraj li, ou kraze, ou epuize l. Gen anpil fwa se mari oubyen madanm youn epuize lòt. Nan sitou nan vyolans emosyonèl la avèk pawòl yo, avèk pawòl yo. E la ke sa yo konn bay anpil pwoblèm. Pafwa, e tou, nèg la youn ta vle blame lòt. Konn sa vle di, yo lè di ke blam. Ah, sa son gwo bagay. Tanzantan, chak vire tounen, youn ap blame lòt. Blam, blam, blam maten, blam a midi. Ay, blam pou manje, blam pou lave, blam pou, blam nan travay, blam. Oh! Sa yo se vyolans yo ye. Blam, se vyolans. Pafwa ke moun nan kapab blese w, epi li pa vle mande w padon. Ah, anpil fwa, sa yo toujou rive gason yo. Gason yo di ke petèt yo toujou konn di, e, a di poukisa m pral fè lach devan fi a, m pral montre feblès mwen, m pral nan mande l padon. Men fò w pran konsyans, ou te fè l sa k mal. Fò w kapab, menm jan li menm tou, si l fè w bagay ki mal, li dwe mande w padon. Di cheri padone m, mwen dezole de sa k rive a. Se pa t konsa sa te ye, eskize m m te mal konprann. Wi, se sa, fòk youn aprann padone lòt. Pawòl Bondye di sa, si m pa padone moun ki fè m mal, e Bondye p ap padone m tou. Amèn. E gen pafwa, e moun nan kapab fè w sa ki mal, men ou menm, ou mande l padon. Se poukisa? Paske n vle pou e relasyon nou grandi. Nou vle pou n kapab beni, pou n kapab kontinye viv ansanm, byen youn avèk lòt. E se pou rezon sa, ann sispann blame konjwen nou. Blam. E sa pèmèt ke pafwa moun nan kapab fiji. Pafwa tou, ou ka blese moun nan. Konn sa youn konn rive, m konn wè sa. Pafwa gen moun ki, chak lè l wè w, l ap kriye nan kè l. Malgre l sou menm kabann avè w, men ou blese kè l, ou pa geri l. Men si w blese kè l, fò w gon metòd, fò w ka met medikaman ladan l. Fò w ka geri kè l. E fò m di w sa, pafwa nou toujou konn wè sa, lè de moun vre ap viv, pafwa konn gen yon ti pwoblèm, aprè pwoblèm nan fin rezoud, se kounye a moun yo gen renmen, se kounye a gen lanmou, se kounye a bagay la bèl, se kounye a youn fè lòt konfyans atravè eksperyans sa. E m toujou di sa chak moun ke n ap ini ansanm, n ap bay benediksyon, e m toujou di sa, sa vle di si w pa gen yon matirite, si w ta gen yon pwoblèm antre nou, pou n chita pou n poze pwoblèm nan sou tab pou n sòti a yon solisyon ou poko prè pou marye. Si w ta santi ke ou menm fanm, ou ta wè ke lè gon pwoblèm, gon ka vyolans, gon difikilte k rive, ou pa ka chita a mari w, se kot marenn pou w ale, se parenn, oubyen se kot manman, kot papa, pou kite moun ap vin foure bouch, se frè, se sè, sa vle di depi gon pwoblèm, de twa moun antre ladan l, bagay la gaye. Men fò w gon matirite, yon kapasite. Pou kapab chita. Petèt pafwa gen dwa gen timoun, ou kite moman an pase, men ou leve madanm nan a onzè, a minwi, a inè di maten. Ou souke l, ou pase men sou li, di l mwen bezwen w, fè yon ti chita, ann fè yon ti pale. Paske bagay la pa konsa. Men sa pawòl Bondye di n pa dwe al dòmi a kolè. Menm lè m te al kouche men m pa t dòmi. Se tann mwen t ap tann swa vwazen yo dòmi, ou wè, pou n kapab fè ti pale, pou n regle sa. Oubyen w fè yon ti sòti n al son plas. Ou mande l n al bò yon ti lanmè. Sa vle di aprè ke n fin chita ansanm, bagay la vin bèl. Fò m di w sa, lanmou l ap kontinye, lanmou an pral fleri. Se lè sa ou pral wè ki moun ke w te gen nan men w. E lè sa, ou pral santi ke kòman vi a pral bèl. Kòman vi a pral bèl. Ebyen, ann sispann fè vyolans. Se swa sou mari w, oubyen madanm ou, oubyen sou pitit ou, sou papa w, oubyen sou pwòch paran, kouzen, kouzin, e sa yo konn rive nan vyolans, e nou kwè ke emosyonèl. Nou sot pale de vyolans e fizik, vyolans e seksyèl e vyolans emosyonèl. Nou pral wè ansanm sa yo rele vyolans ekonomik. E vyolans ekonomik. Glwa a Dye. Vyolans ekonomik. E n te wè tou, e n te pale sou sa, sou kesyon sa, sa vle di petèt, èske petèt li jenan, pafwa tou, e gen moun nan ki kapab itilize madanm ni oubyen mari l, a di nan yon fason ki mal. Sa di pandan l malad oubyen se swa pandan ke li ta gen peryòd li, èske se yon bagay ki ijyenik, èske l bon. Sa vle di petèt nou kwè ke sa konn rive. Ok, men pou vyolans ekonomik lan. E nou kwè ke kisa vyolans ekonomik lan ye? Se vyolans ekonomik, c'est que vous empêcher d'avoir accès à votre compte bancaire. Se lòske, ou konprann, sa vle di patnè la, mari w oubyen madanm ou, li anpeche w pou w kapab gen aksè avèk kont bankè w, oubyen avèk sa ke w travay pou li, avèk sa ke malgre se ou k travay, men l di non ou p ap ka itilize l, ou p ap ka manyen l, depi w touche pòt kòb la ban mwen, se mwen k konn sa m ap fè avè l. Ou pa gen aksè avè l. Malgre ou kapab travay li menm, li kapab swa ap okipe tonton, nyès, kouzen, sa vle di li ka voye bay, men ou menm ou pa gen aksè sa, ou pa gen aksè sa, se vyolans li ye. Pafwa sa bò kot madanm nan. Pafwa tou sa se mari a. Moun nan pran pòl sèlman se li k chèf, se li k ka kòmande. Men ou menm ou se timoun, ou bèbè, ou soudè, ou pa ka fè anyen. Sa se vyolans yo ye. E nou rankontre ka sa ap fè anpil, ap fè, ap bay anpil pwoblèm. Li fè raj anpil, sitou nan kominote kote n ap viv. E sou kesyon vyolans ekonomik lan. Sa vle di moun nan travay, malgre l ap travay, men l pa gen aksè avèk lajan. Se youn ap vòlè kòb lòt. Sa konn rive ke pafwa, e petèt moun yo, chak moun konn gon, swa yon kanè, petèt youn gen aksè sou li, oubyen moun nan konn nimewo a, pafwa madanm nan ap siveye mari a pou l al vòlè l, ou konprann sa, pou l retire ladan l. Li konn kot bous la ye, li konn kote l mete pou l ka regle zafè pa l. Pafwa se mari a ki ap epwize madanm nan konsa. Sa vle di chak fwa l tounen yon rat, ou konprann, chak jou l ap retire, l ap retire, tandiske pou l met sou pa l, chak moun gen enterè pa yo. E sa k fè m ap di depi se yon fwaye, sitou nan domèn ekonomik, nou pa gen byen komen, fwaye sa a l p ap avanse, li p ap rive lwen. Menm lè moun yo ta fè 20 tan, li fè 30 tan, l ap efondre. Depi premye bagay, paske yo di ke, sa di kote yo pale de lajan, se yon bon sèvitè men move mèt. Lajan se yon bon sèvitè men move mèt. Ou konprann? Se sa k fè, e sa k fè w ap wè lajan li koz anpil dega nan relasyon. E sa k fè ke nou pale sou kesyon e vyolans ekonomik lan. Nan vyolans ekonomik lan, e n ap di ke, n ap di tout moun, avan ke tou ou ede lòt moun, ou dwe balanse ekonomik fwaye a. Sa di gen pafwa gen moun ap kite madanm nan la, ki kite mari l la, mari a, l ap, l ap, malgre se li k ap redi, se vre. Li pa menm ka mete yon sandal. Ou li pye atè. Ou sa vle di li gon sèl lavanm metanm. Tandike w ap wè nan sa l fè a, olye fi a ta ankouraje li, fè mari l bèl, oubyen fè madanm ni bèl, li pito gaspiye l a lòt moun. Voye bay fanmi, moun ap byen bagay epi tou lè yo wè madanm nan mari a, y ap griyen dan sou li. Ou yo pa pran n pou anyen, pou yo pran n pou pa lave. Moun sa yo konn rive, se vre, sa yo konn rive. E sa yo men ka sa yo rive menm anndan legliz, sa ka sa yo rive anndan legliz. Pafwa gen moun l ap bay lòt moun, l ap ede lòt moun avanse, men tandiske moun ki Bondye ba li a, sa di li pran de pye l, li met sou kou l, l ap antere l, l ap antere l. Sa yo rele vyolans. Y ap antere l. E gen moun nan tou nan vyolans ekonomik, li fè w travay, li pa peye w. Sa di sa l ta dwe ba ou a, li pran nan kò w pou l ogmante richès li. Sa yo rele vyolans, nou anpil ka sa yo de nos jours. Sa di w ap wè moun nan se sèlman ben tout pou li, anyen pou lòt moun. Sa yo se vyolans yo ye. E pa sèlman, sa vle di nan fwaye yo, men nan legliz yo tou, nan lekòl yo, w ap wè nan lòt domèn yo, sa yo reyèlman yo bay anpil pwoblèm kesyon vyolans lan. A, kesyon vyolans sa. Kesyon vyolans sa. E nan vyolans ekonomik lan, nou di ke avan ke gen bagay ou fè, ou dwe balanse. Ou dwe balanse ekonomik fwaye a. Èske n ka fè tèl bagay? E nan vyolans ekonomik la, sa konn rive tou, gen pafwa youn konn ap bare lòt. Mari ap bare madanm nan lè n pa gen enterè komen. W ap jwenn nòmalman, gen pafwa madanm nan kite tout responsablite fwaye a sou kont mari a. Se li k dlo, se li k pou peye kay, se li k bil, se li k kouran, se li k sèl, se li k tout bagay, men li menm chak sa l fè, monchè, monchè, m fè enterè mwen. Sa m ap sanble sa m achte yon ti tè, m achte yon ti kabrit, yon ti bèf, yon ti kochon. Sa di w ap wè, vin rive, y ap di nèg la endijan, men li menm w ap wè l fè.